Bonjou, bonswa la fami, avèk plezi nou rantre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Tchenbe rèd pa moli, n ap salye sila yo ki aletranje, sila yo ki nan peyi Dayiti, kòm toujou n ap di yo byenvini sou chanèl yo renmen anpil lan, chanèl k ap bay enfòmasyon 24 è sur 24, 7 jou sur 7. Aprè Robert, se baraj. Bandi nan Savyen ap vale tèren nan depatman Latibonit, ou wè pa se Ti Mepri, ou wè pa se lotre agasè, tout nèg kraze rak. Ti Mepri jwe pye l, Sourit jwe pye l, e o final nou ta kapab di, nèg Savyen yo di tèt yo pa gen pwa pou yo nan depatman an paske se yo menm k ap kraze brize. Se sèlman lapolis, anfèt an jeneral fòs lòd yo ki rete, paske nèg yo yo menm se frape y ap frape. Aprè atak ki te fèt nan Wobè kote genyen plis pase yon dizèn moun ki pèdi lavi yo, bandi yo te pran direksyon baraj kote yo antre nan fyèf sourit. Plis detay avèk kolaboratè nou Danio Daniel nan depatman Latibonit. Bandi nan nivo depatman Latibonit nèg yo pa chome. Zanmi toupatou k ap gade RL Prod nan moman n ape pale la, nan menm jounen samdi 9 me 2026 lan, bandi yo fè plizyè atak maten an nan plizyè videyo sou platfòm lan. N te deja eksplike bandi yo ki atake nan nivo Wobè. Wobè se ant Vèrèt e komin Senmak, wot Senmak espesyalman katriyèm seksyon wot Senmak. Enben nan menm jounen sa, bandi ki gen zam nan men yo nan Savyen, nèg yo atake nan Machan Desalin espesyalman nan lokalite Baraj ki nan twazyèm seksyon komin Machan Desalin. Videyo moutre jan w ap gade la, nèg yo atake plizyè kote. Nèg yo boule 2 kay nan Machan Desalin, men an menm tan tou, nèg yo rantre nan kay youn nan chèf koralisyon Machan Desalin lan, n ap pale la de Dieufort avèk Sourit. Donk li montre nan ki nivo bandi ki gen zam nan men yo, spesyalman nan nivo Savyen, kote nèg yo, yo pa deside rekile devan anyen. Donk nan menm jounen samdi sa, se wikenn li ye, enben petèt de moun ta pral pran plezi yo, oubyen avèk fanmi yo, enben bandi nan nivo Savyen, nèg yo atake plizyè kote. Men pandan jounen an, genyen anpil SOS k ap lanse kote moun yo, yo mande otorite ki nan pi wo nivo leta, spesyalman direktè depatmantal lapolis la, aprè yo fin revoke yon nèg tankou Jakadè nan depatman, ki pa janm li menm fè kenn operasyon nan nivo depatman pou kapab demantle gang yo. Moun nan Machan Desalin, moun nan nivo katriyèm seksyon, nan Wobè, apa prèske toupatou nan depatman, enben ap mande otorite nan pi wo nivo leta, fòk genyen de operasyon ki mennen pou omwen demantle gang yo. Zanmi toupatou k ap gade RL Production, nan moman n ape pale la, enben bandi yo, nou tande pa lontan la, yon vwa kote youn nan chèf gang nan nivo Savyen, nan gwoup gang Savyen an, li te deklare, e m ap repete pou nou, yo menm yo bezwen mete pòs peyaj yo nan nivo Kafou Pèy, e toutotan, se pa pawòl pa m, li di toutotan yo pa ba yo pòs peyaj sa nan nivo Kafou Pèy, yo p ap janm kanpe avèk seri atak sa. Anpil kesyon ape poze sitou nan vil Senmak. Èske jodi a moun Senmak pa sib lan? Paske nou te tande plizyè chèf gang, enben nan Viv Ansanm, ki yo menm te toujou genyen nan vizè yo Senmak. Ki vin fè la anpil moun ape poze kesyon, gen de moun k ap rele w kòm jounalis pou di Danio, men bandi pral rantre la, apa yo atake tèl kote, èske Senmak li pa sou lis lan? Donk enkyetid yo yo anpil nan nivo Senmak spesyalman dan de zòn nan depatman Latibonit la, bandi yo menm yo poko rive pran. Donk m ap raple pou nou, bandi yo pa chome nan depatman an, nèg yo atake 2 kote an menm tan nan depatman Latibonit la. Nèg yo atake nan katriyèm seksyon nan Wobè, nèg yo atake egalman nan baraj nan Machan Desalin. Mwen se Danio Daniel pou RL Production, n ap kwaze. Mèsi Danio Daniel, sitiyasyon sekiritè ki rete ekstrèmeman preokipan nan anba Latibonit. Byen bonè samdi 9 me 2026, endividi ki gen gwo zam nan men yo atake chofè motosiklèt epi tou pasaje nan seksyon kominal Senmak. E selon premye eleman enfòmasyon ki disponib, plizyè moun jwenn lanmò yo e gen lòt ki pran bal. e pandan atak sanglant sila. Asayan yo menm tou ensandye plizyè moto e yo pote ale plizyè lòt. Malgre operasyon ki anonse pa lapolis nasyonal Dayiti epi Task Force nan rejyon an, gwoup ame yo kontinye enpoze lwa yo nan plizyè zòn nan ba Latibonit, sa ki plonje popilasyon an nan lapèrèz ak ensètitid. Fas ak nouvèl trajedi sila, anpil abitan nan Latibonit denonse inaksyon.